W ap jis chache zanmi l pou w konn kiyès li ye. Paske gason de nos jours toujou montre w vrè vizaj lan. Se lè w fin avè yo w ap wè kiyès yo ye. Ou konn sa? Sa vle di ke pa presipite, jis tann, chache zanmi l. Konsèy m ap ba ou, zanmi misye avan. Nan moman ke w zanmi l lan toujou pa met etire, pa fè l etire espwa sou ou non. Toujou ba l bèl ti pawòl nan fason pou pa pèdi misye. Jis chache zanmi l, ok cheri? Ok. An pasan, ban m tou rele chouchou a tande, pa poutèt m te pran telefòn. Bon, rele l non. Mèsi anpil. Ou konnen m toujou la pou ou. Lave m ap lave. Cheri. Viv a distans. Ou toujou sou yon stil ou menm. Enben fò m sou stil menm, w ap fè m tenten sa pou m pa ba w de pa distans ou. Sa m fè w? Apa w ban m yon fanm poutan fanm nan e pa mwen li vre. Kòman sa? Kòman l fè pa pou ou a? Bon m ba ou li pa pou mwen. Paske si fanm nan te mwen, si fanm nan te mwen li pa te ka ap trete m de sa l ap di m nan. Sa l di w? Oh, fanm nan, m rele l pou m vin prezante l ansanm avè yon zanmi m. Li di, lè l vini, e sou zanmi an m wè l ale, li pa vin sou bò m. Li pa vin sou bò m. Oh. Wale, wale, wale. Ay, pa gade kote m ye. M ap ouvè bra m pou fanm nan vini. L al zanmi m nan. L al bo zanmi m nan, mwen menm li ap gade m nan je. Ou si de sa w ap di a, Jiji? Oh, jiska dat m vin konprann fanm nan pa pou mwen, e pou E pa vre, m pa ka ba w yon fanm Jiji a m pou l pa pou ou. Kòman l fè pa pou ou a? Kòman l mwen an? Kòman l fè pa pou ou a? Men, m konn abitye gen fanm ki mwen. M konn abitye gen fanm ki mwen, fanm nan vini, e mwen sa l ye. Kounya la, men e zanmi m la sa l ye, e mwen l ye. Baby. Mon amour, pou dat ou mete m kanpe la ou pa janm vini. M konnen sa t ap toujou di. Ok, antoulèka m ap tann ou wi. Pa dèyè a kote m konn abitye pale a ansanm avèk zanmi m nan. Oh, kòman la, si moun nan e zanmi l li ye tou Jiji? It was not my fanm. Kòman sa Jiji? M pa renmen sa non. Kòman m ta fè ba w moun, m di w men fanm mwen epi se pa fanm mwen. Antouka, sa w gen pou fè m mwen la kale m lajan. Ki lajan pou m kale w la? Bon, ou ban m kòb la, m ba w moun nan epi tou w di konsa o. Kale m lajan m bat m peye w pou, enben ok, ou ban mwen l, moun nan vini li pa salye m. E zanmi m la la salye. Ban m di w depi m te gentan ba ou l Jiji, ou pale a moun nan sou telefòn tout bagay. M pale nan telefòn nan vle di anyen. M rele fanm nan m di konsa, Cheri, tu vas bien? Li jwenn ansanm avè m. Èske l te fè w wont? Èske l te fè w malonèt? Non. Epi tou. Lè l vin bò kot zanmi m nan, l pa. Kèk bagay ou fè l ou s on moun ki tèlman dwòl. E tenten w ap pale, m di w konsa l vini e zanmi m nan l bo l pa bo m kounye a w ap di m kèk bagay. Talè w ap plede pale, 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 pale madanm mwen. Epi jwenn ou gen fanm, ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen tout bagay. Epi tou w ap vin nwi m la avèk pawòl. Mwen menm m wè nan sa m sot tonbe la, m pa gen menm pawòl pou m ap pran nèg moun, pou m ap sesi, pou m ap sela. Bon, kote w wè m ye la mesye? Ou tande sa m di w? Se zanmi m wi, se John. Mwen pa pase avè l. Ou konn non an deja. John, mwen non, nan bouch li bo l. Epi ou ban m di w, ou gen dwa pral bon moun. Epi, li vire l, li vire l, li vire l, li fè l konsa, li fè l konsa. Kounya la, epi, epi, oh. Se, ey, l al jwenn al al, wi. Sa s on bagay? Se sa s on bagay. E ou menm ki sot fè m sa la, sa s on bagay? La m rive nan la w. Gade wè, ou wè la m rive nan la w. M di w la l rive nan la, li ba li nan ba li kounya la ou di m. Ebyen ok, kòm ou fè m sa, ou tou fè l pou kòb ou a. Dakò, pa gen pwoblèm. Bon, sa nan ale. Oh. Sa pou m di w? Ba game nan chanje gade faya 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 faya. Wa ban m di w faya. Oh, ou te konn non an deja? Ki kote? Ou rekonèt li? M te wè l nan yon kamyonèt m te ye, m te wè l, pa t konn si se te mennaj mwen. Si m te konnen. M pa konprann non kamyonèt epi konn non. Ou men t ap fè konvèsasyon. Oh. Antoulèka, m pa vle rive pi lwen. Wi. M confuse. Sa k pase? Sa k pase? W ap toujou sòti avè m wi? M pa konnen pou ki sa n ap fè. Non, n ap toujou ale wi. Jen, dezole, m p ap ka al ansanm avè w paske m pa santi m byen. Kounya w t anfòm cheri, sa k pase? Non, m te potko ka tou sa. M pa santi m byen ditou, ditou, ditou. M jis santi yon vètij. Ou konnen m se yon moun ki malad. M ka ale fatig, kòm ou konn sa. Ou konnen m santi m. Mwen, m pa vle lage w pou kont ou non. W ap kale pou kò w? M pa prale pou kò m, sof ke lè w vini n ap voye m ak yon sista cheri. Paske m pa bon menm, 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 menm. Ou konnen sa w te konnen maten an, m pa ka di l devan moun, e li menm ki fè m. Ah, ok, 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 sa va, m konprann sa. W ap kale pou kont ou. Wi, m ap. E lè w rive, benyen pou w ka repoze, ok cheri? Dakò, sis, m ap tann ou, wi. Pa rete non. Dakò, bebe. Dakò. Ok, m ap ekri w pou m konn kòman w ye. Dakò, orevwa. Dakò. Orevwa. Sa k gen la? Kote w pral la? A pitit, m ap fè yon rive wè yon zanmi m. Ou konnen, m pa ka ret chita epitou m te gen lontan ke m pa wè l. A pitit, m gen zen pou ou wi. Ki zen? Avan w ban m zen an pase, kote Teyou? Ann fè ti chita la. An Teyou, Teyou pa la. Chita, kote m, zen kisa? On pawòl m gen pou m di w. Ki pawòl ou gen pou di m? Bon nou fè konbyen jou nou pa wè, ou konnen fò m gen pawòl pou m pale. M prese pitit, sa w ap ban m zen an, kote fè a chay la pou tou bat. Mwen m p ap chita non, m mèt pale m chita. Wi pitit, m tande w ou plen nèg. M plen nèg deyò a, ti sa gade moun nan ke m plen nèg. Epitou kiyès ki di w choz sa? A pitit, m pa bezwen di w kiyès ki di m sa, bon, e sa m tande. An ou pa wont ou vin di m yon jan de trik konsa? A pitit, ou konnen fòk nou pale, zanmi nou deja ye, si m tande yon bagay fòk mwen di w. Antouka. E an palan de sa, m gon pawòl pou m di w wi pitit. Antouka ou di m ou gon zen pou ban mwen, men ou konnen mwen m p ap chita mwen, paske depi m chita m ap mal pou m pran zen an, m tou kanpe la tou ban m zen an non. Manman lavi, eskize m pou ti reta a. Dat ou fè m chita la ap tann ou. E pa fòt mwen, ou konnen m t ap bay kèk ti kontwòl tou. Poukisa w konnen m rele w la jodi a la? E ou k pral di m wi. Se Spidòm m bay Spidòm jere yon bagay, Spidòm se afè pa l l ap fè, m pa konn kisa Spidòm ap regle. M bay Spidòm jere yon misyon pou mwen pou l pote tèt Maria ban mwen, Spidòm pa ka jere l non. La fwa dènyè, pandan m ap mache ansanm avèk Teyou, bagay sa yo, epi mwen rankontre yon jèn gason sou wout la, li rele nou, epi l ap pale, bagay sa yo, epi Esther li menm, pandan l ap pale ansanm avè nou, Esther demake l kanpe yon lòt kote. Kounya Esther, l ap pale ansanm avèk mwen. Kounya nimewo vin tonbe pitit. Talè nimewo tonbe? Wi. Ou vle di m ke nou gentan renmen ou pa? A pitit, ou ale twò vit, kite m fin ba w rès zen an pitit. Lè nimewo fin tonbe epi li poko rele m non, men li gen pou l rele m kanmenm. Men m wè Esther ap ban m yon rega ke m pa ka konprann. L ap gade mwen fon konsa. Genlè sa pitit paske m pa ka konprann rega sa. Genlè renmen ti gason an pase m. Kounya lè nou fin, nimewo fin tonbe n ap mache, kounya li mande m, o èske w bay bon nimewo a? Kounya m ba l yon manti, m di wi m bay bon nimewo a epoutan se yon vye nimewo m ba li. M ba l bon nimewo a, epitou lè l mande m m di se yon fo nimewo m bay. Men yo pa sa n gen nou cho konsa. Nou fèk rankontre a yon moun epitou nimewo gentan tonbe bagay. Fwayen nou gentan renmen mesye a la wi. Kot mennaj ou te genyen? Nou kite oubyen? Tankou ou menm w ap pran pòz w ap pale konsa e kòmsi w pa t ap bay nimewo. Kisa Espidò ap regle menm? E de Maria sa misye t ap pale a? E ou k ba misye misyon sa? M p ap ba w manti, misye genlè ap jwe a misyon an vre. Misye ap jwe a sa. Fò m met bon brenn sou misye. Kòman misye ap jwe a misyon an? M pa konprann. Non, misye yon jan frèt a misyon an vre, misye yon jan frèt. An e sa k fè misye vin la tou dènyèman la, li pa di m anyen k serye. Li sèlman di m konsa ke li pwomèt mwen l ap pote tèt Maria ban mwen. Non, fò m met bon grenn nan bouda misye. Misye genlè dèyè damou. Genlè misye bezwen jwe yon wòl konsa. Ki bagay damou sa w ap pale la? Spidòm pa ka damou Maria? Bon e papa, bon e fanmi Maria ki tiye tout fanmi Spidòm pou Spidòm al damou Maria? Tout bagay sa ladan l tou? Wi. Oh, e bagay pou misye met grenn nan bouda l pou fè sa nan yon jou wi. Atò mwen menm la, pou mwen sa yo ta elimine pa bon pa elimine yo grenn pa grenn nan yon sèl jou. Misye ap jwe a misyon e kounya mwen misye ap jwe m kòmanse nève, mete m sou kontwòl la non. Ebyen se ou m pral mete sou kontwòl la, ou konn kisa w pral fè kounya la? Pale avè m. Tout sa Spidòm ap regle w ap ban m tout mouvman Spidòm nèt. E pa cho non m ap jere ti sa yo. Ay konsa misye ap jwe a misyon an la. Whatever, kote Spidòm ye, kisa l ap regle w ap ban m tout misyon nèt. Pa gen pwoblèm non m gentan sou sa, misye twò frèt. Ebyen al jere sa non. N ap ret an kontak. E pa cho non m pa rete non. M pa di ke m pa t ap bay li non, men e pa menm jou an m fè rankontre. Bon, m gen enpresyon si l te rele w menm jou an, ou t ap gentan reponn li renmen menm jou a. Bon, ou pa nan panse m, bon, ou pa ka jije m konsa, ok? Ah bon, e nèg n ap mache akote. Antoulèka, e sa m te gen pou m di w, kòm e zanmi m ou ye, e sa m te gen pou m di w, m pa rete non. Ah, kounya e nèg n ap mache mezire, sa fè n ap mache di konsa o m plen nèg lan. E nou menm? Lòt semèn nan nou pral plen nèg. Yon ekip foutbòl m pral fòme. E sa, pitit, degaje w. Ebyen, n a pale, pitit. Dakò. Anpil respè. Yeah man. Lè m pa jwenn ou atè a, m panse m mouri wi. Ah, ou konnen m te soti lakay mwen m pa t manje man. Non, ou konnen peyi yon peyi konsa li menm. Ou pa pran la, ou pa manje, ou p ap jwenn kote ou manje. Kòm yo di menm nan paradi gen moun pa, menm nan lanfè gen moun pa tou wi frè m. Si se pa ou menm m pa konn kòman sa t ap ye pou mwen. Ok. Ou konnen, Depi w ap mache, fò w gad tout kote. Baby, se kòmsi m konnen m ta pral wè w jodi an paske yè swa m reve wi, ou konn sa? E vre? Wi. M reve, m wè mwen ansanm avè w k ap marye epi nou gen de bèl timoun. Avè m? Oh wi, e pa mennaj mwen. Pa nan rèv, ou ta kòm e dòmi ou t ap dòmi, ou fè rèv wi. Oh oh, ebyen mennaj mwen, se nòmal pou m reve. Ou wè mwen menm cheri, e pa reve m reve, ou wè tout semèn nan la m tèlman santi m pa byen. Chak jou m ap dòmi m ap plede panse menn, m ap plede panse avèk manman m ki mouri, bagay sa m toujou wè m ansanm avè yo menn. Bagay sa, m tèlman santi m raz menn nan bagay sa menn. Genlè jan m wè a genlè m pral mouri. Pa di sa bebe. Rèv sa vrèman dwòl se vre men ou pa oblije. Chak swa wi. Pasyone de li. Bon yè swa m reve gen youn ladan. Gen youn ki banm manje, men m potko manje l non. Lòt la li menm, l ap di m konsa o wi, e pou m al pran dlo pou li a. Bagay sa ban m pwoblèm cheri, wè, wè, wè mwen, wè la m dekouraje a vi m la. M twouve rèv sa vrèman dwòl. Men antouka, ou konnen depi w avè m, m ap fè w bliye tout. Ou gen chans anpil tou wi baz. Wi. M pè rive sou moun atè paske gon bann staff nèg kap mache touye moun. M pa vle se ou te annafè. Pou al kot a nèg sa pou wè m manyen w pou m cho annapre non. A zanmi si se pa Bondye ki voye w konnen se Jezi ki voye w. Sak gen menm? Kòm ou gentan banm manje men m benyen m santi m byen kounya. Map wè si ma rive lakay mwen. Wap ka ale pou kò w? Map wè si ma ale pou kò m. Nan pral met ou pi devan wi. Non pa gen pwoblèm m pral pou kò m. Byen. Gade non, pa al tonbe nan wout la ankò non baz. Non m gentan manje, e pwoblèm manje a m te gen. E pridan wi pou pa jwenn avèk staff nèg tout an nwa sa yo pou pa pran nan cho. Bon bagay konsa l ye, m oblije pridan menm. Byen, m panse n ap wè yon lòt fwa ankò. Yeah, respè gran frè. Yeah. Kote la? A bòs la, yon bagay m ta regle pou ou la. Pou mwen? Wi bòs la. Sa l ye? A bòs la, yon bagay k ap pran kout men w depi m di w bagay m ta regle pou ou. Sa rete kòm sekrè si w pa bezwen konnen yon bagay k ap pran pou ou. Ou si? Wi bòs la, m si de sa m di a. Epi sa n ap tou lage pye nou. Gad yon pwoblèm mesye. Gade la, ti jèn nan manke mouri. Pa gen peyi, pa gen leta. Ti jèn nan pa ka mache grangou, pa gen travay. Kote peyi sa prale? Kòm mwen misye se yon nèg koul li ye, tonton m nan bezwen yon nèg pou travay. Mwen gade si m ka rele tonton m nan talè la. Pou m fè misye jwenn yon ti djòb la. Men m konn tonton m nan k ap jere misye. Bon, kot telefòn mwen? M panse n ap wè yon lòt fwa ankò. Wi, sa gran frè. Oh! Se pa misye yon vòlè l te ye? Malgre ou tris men m vrèman kontan wè w. Ni mwen tou cheri. Sa byen menm wè w bèl konsa cheri. Rad sa fè w byen wi. Mèsi. Sa w gen la? Ou toujou ap sote ou menm, kisa w gen la? Chèf, chèf, silvouplè, ban m yon dènye chans non. Bebe!